Jan n ap gade sou ekran telefòn nan, towo sa a ki sou ekran telefòn nan rele pastè Muscadin, tout moun konnen l. Ebyen pastè, mwen fin gen tout dosye yo, tout enfòmasyon yo kòrèk nan men m, avèk tout prèv. Ebyen frè pastè, mwen vin pale avè w. Mwen vin mete dosye yo deyò. Tout moun mwen wè k ap di m, apa w pa pale de pastè Muscadin? Mwen pa janm vin pale sa m pa konnen. Oke? Rale ti chèz nou pou moun k ap plenyen, k ap di, oh, pastè a kite Ayiti, k ap kritike bandi. Of course, m konnen bandi yo ap fè de seri de bagay ki pa bon. Men tout bagay, pastè a pa ka di m li pou, bon. Depi aprè depa Aristide, bandi pran Ayiti. Depi 2004. Abòne mwen yo ret, ret talè, m pral pale avè nou, paske nou konnen fòk mwen salye nou avan. Mwen salye nou tout, tout abòne mwen yo, tout moun ki deja abòne sou chanèl la, mwen salye w, ou menm ki poko abòne, mwen salye w osi, e m konnen w ap tou pwofite abòne. Ok, e menm si w abòne, envite kèlke zanmi, e pataje l, pataje l, pataje l pou tout moun konnen enfòmasyon Pastè Muscadin. San m pa pèdi tan, ban m rale kaye a devan m pou m mete dosye Pastè Muscadin deyò. Pastè Muscadin, apa w di konsa se bandi ki fè w fèmen legliz la? Nimewo 1, Pastè Muscadin, poukisa ou pa vini dirèk? Ou fè anpil bagay wi men m ap kòmanse avèk nimewo 1. Poukisa ou pa di ou rantre kay yon madam, ou ansent 2 pitit li, youn 17 an, youn 22 ane? Pastè, poukisa ou pa di sa? Lè manman avèk papa pit la pral fè leta pou ou, ou ba yo gwo boutik, mwen gen non, mwen gen tout bagay, but moun ki ban mwen enfòmasyon yo, mwen respekte sa, mwen pap lage non moun, paske sitiyasyon, epi gen koze k pral pale, mwen m pa ka tann pou m pale, ok, ban m ale. Poukisa ou pa di ou antre kay ti madanm sa ki rete Dèlma 33 a, ou ansent 2 pitit li, 2 pitit li pastè Muscadin. Pou la wont, lè bagay la fè gwo tole, tout moun nan legliz la konn koze a, majorite moun ou yo konn koze a. Ou bay dam nan gwo biznis, ou fèmen bouch dam nan avèk tout mesye a. Ou voye mèdam yo Repiblik Dominikèn. Sa se 1. M a pral ban nou detay. Videyo sa a mwen p ap fè l twò long, m ap fè 2 videyo pou m esplike nou paske bagay yo tèlman anpil la mwen sezi. Pastè Muscadin. Aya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 y. Madanm Jack la, moun ki konn ramase ofrann nan legliz yo, yo rele yo Jack, medam yo rele yo Jack. M pa konnen kòman yo rele fi ki konn ramase ofrann yo. Ou fè 2 pitit avèk pitit yon Jack. Ou pa janm okipe timoun yo. Timoun yo sanble avè w tèt kole. Menm sinyati ou pa bay timoun yo, menm sinyati w timoun yo pa pote, ou fè 2 pitit avèk pitit Jack la. Yo fè sekrè pou ou, menm sinyati. Lè yo wè sa lèd, yo di w pastè Muscadin bay 2 timoun yo sinyati, yo pap fè moun pou ou but ba yo sinyati. Ou di non ou pap ba yo sinyati. Ok, sa se 2, sa se ti kras koze abòne mwen yo gen koze. Ou di ou pap bay 2 timoun yo sinyati. A la fen, Jack la di si ou pa deside bay timoun yo sinyati, l ap fè moun. Ou fèmen bouch Jack la. Pastè Muscadin. Tout moun mwen wè k ap kritike madanm pastè Muscadin. Paske madanm nan retounen avèk ex li. Mezanmi, gen yon pwovèb ki di, babye vyann nan, babye mouch yo tou wi. Lè w wè mouch ap swiv yon vyann, se paske vyann nan santi wi. Pastè Muscadin, ou tèlman fè madanm sa, ou tèlman fè madanm sa. W ap fè fanm ap joure, rele madanm nan nan telefòn chak jou, ap joure l. An total, an total, an total, yo di Muscadin gen 11 pitit, plis 2 mèdam yo li ansent lan. Plis ankò, yo di Muscadin fè moun, fè mèdam yo retire timoun nan legliz la. Plis sa li fè mèdam yo retire. Yo fè konnen ankò, pa sa m ap di w la se konfime, yo fè konnen ankò, pastè Muscadin, ayayayayayay, mezanmi, lè w ap tande bagay sa yo m ap mande kot lemonn prale. Nou pa sonje yon aksidan ki te fèt? Te gen 2, yon machin ki sot anlè, epi moun yo vin mouri nan legliz pastè Muscadin. Bon, mwen, si nou raple nou sa, al chache sou entènèt la n ap jwenn. 2 moun oubyen 3 moun vin mouri, ban m pran kaye a, ban m wè konbyen moun. 3 moun vin mouri nan lakou legliz ou a. Kote koze sa w kounye a, tout bagay frèt. M gen esplikasyon yo wi, men pastè, kòm m konnen ou gen pou al fè yon legliz Boston oubyen Orlando antre 2 kote sa, kaye a nan men m but m ap pale paske mwen etidye yo pou m fè pa kè. Mwen pa renmen lè m ap fè videyo pou m ap li. Ok pou moun pa di se voye m ap voye monte. Mwen fin gade tout enfòmasyon yo, mwen fin tande yo. Ok, 3 moun sa yo mouri nan legliz ou a. Pastè. Mezanmi, abòne mwen yo. Si nou, si nou, si nou konprann na konprann moun yo ki te mouri nan legliz, bon, nan legliz pastè Muscadin an, sa l fè avè yo. Abòne mwen yo. Defra, nou wè moun, nou wè nèg Ayiti, whatever, tout kote, nou wè y ap ramase ofrann pa doum. Muscadin se avèk, se nan doum. Muscadin konn ramase ofrann nan legliz li a. Muscadin, tabènak sa ou fè a, vin, vin esplike pèp la sa k anba, wè si lapolis ap fè travay li. Al fouye anba chè, al, al retire chè a, fouye anba tè a. Sa nou jwenn na vin di m. Tout arebò poto yo, chak poto yo, m ap mande pou lapolis, pou chèf an Ayiti yo, al, al de, retire poto sa yo pou nou di m sa nou wè anba poto legliz tabènak sa. E madanm nan konn tout dosye yo. Kè Muscadin sote, li wè dam nan retounen avèk ex li, li mete nan tèt li paske gen anpil bagay Muscadin fè, dam nan okouran. Li mete nan tèt li ke dam nan a pral di, a pral fè moun pou li, a pral di ex mari l. Nou konnen fi, depi nèg la fin ba li yon bon lanmou la, l ap esplike l tout bagay. Non plis, pastè Muscadin bay dam nan gwo presyon. Li di dam nan, sorry, li di dam nan, si dam nan pale, l ap touye fi a. Hum! Ooh! Mezanmi, lè m ap tande pawòl sa yo, abòne mwen yo, tèt mwen fè m mal. Tout bagay yo dam nan konnen yo, dam nan kite Muscadin. Muscadin konnen si dam nan kòmanse fè moun pou li, lapolis ap mare grenn li, lapolis ap fouke l, ebyen sa l fè, li kouri. Kounye a li sou dosye tps bò isi a, Etazini la. Pafra, lè nou wè moun nan gen yon ti kòb, si nou konn swiv Muscadin byen, lè w gade w wè moun nan gen yon gwo moso kòb, nou wè legliz Muscadin sa, moun nou wè ki vini, ki pa bay ofrann daprè enfòmasyon, daprè pren Muscadin pran, moun nou wè ki pa bay ofrann nan legliz Muscadin an se paske l pa genyen menm. Gen moun kay bay kenbe papye kay yo pou yo pote lajan bay Muscadin. Yo fè konnen gen moun kay vann ti byen yo genyen pou yo pote ofrann, yo pa fè l sen. Gen yon dosye ankò k ap pale, gen yon ti granmoun. Ayayay! Pitit ti granmoun nan Etazini. Yo voye ti granmoun nan, Yon jèn granmoun, se pa yon vye, yon tankou ti granmoun, ti granmoun non, yon jèn granmoun. Li gen 2 pitit li k ap konstwi yon apatman Pòtoprens. Men se manman an yo fè konfyans, yo bay manman an kenbe yon sòm kòb pou yo, oke, se manman an k ap sanble pou yo paske yo di lè ale Ayiti, yo pa prale nan bank al chèche kòb pou yo pa touye yo, se manman an k ap fè kès pou yo. Yo fè konnen nan legliz Miskaden sa depi yon moun gen kòb Miskaden gentan wè zye Miskaden al pran pren an gentan flache moun nan poul wè moun nan gen kòb. Ebyen Miskaden alepòk li tap konstwi tabènak li a oh oh Miskaden fè ti granmoun sa vini li fè yon priyè swadizan janl konn fè priyèl yo janl konnenl konn fè a. Ebyen abòne mwen yo nou pa mandem koze se di map di nou. Ti granmoun nan ramase tout lajan li tap sere lakay li al pote bay Miskaden. Sa se yon ti kras dosye toujou paske tèlman m gen bagay nan menm mwen gen 5 paj kaye. Ret sou chanèl la. Chak fwa m santi m kapab, paske lè m ap li bagay yo, lè m ap tande voice yo, lè m ap gade foto Miskaden, foto tout, Miskaden ban m di w yon bagay, to ou ta, kwè m si w vle, make sa m di a, jodi a, jodi a 16, jodi a 16 oubyen 17, I don't know. Make sa m di a. Jodi a 16 oktòb 2021, pa konnen si se te 17. M pa konnen. Miskaden, foto devan w ap pran lari kanmenm. Paske madanm nan gen tout bagay sa yo nan men l. Yo di bagay madanm Miskaden gen nan men l. Se sa ki fè Miskaden plis kouri kite Ayiti a. Paske l konnen le jou madanm li avili l, li p ap gen dlo pou lave l, y ap tou arete l. Jiska prezan, Jack sa ou ba yo biznis, yo fè konnen lè Miskaden fin kouche Fidel yo fin fè pitit avè yo sa k pa vle retire timoun yo, pou paran yo pa pale, pou mèdam yo pa pale, ebyen sa Miskaden fè, ba yo biznis. Voye yo Sendomeng, voye yo Chili, Voye yo Brezil. Li fèmen bouch malere yo. Sa k pa vle kite Ayiti pou ale lòt kote, li bay paran yo biznis oubyen li bay mèdam yo biznis, mèdam ki gen lespri yo. Nou menm sou rezo sosyo yo, sispann voye monte lè n ap di o se ensekirite ki fè Miskaden kite Ayiti. Oh Se kounyè a gen ensekirite Ayiti bon 2004 2004 mwen raple m sa k te gen Ayiti lè sa a lepòk mwen te timoun mwen te ka nan yon dizan men mwen konnen mwen sonje sa k te gen Ayiti tranbleman de tè pa fè w kouri kite Ayiti. Ha! Wouyy! Kesyon m ap poze tèt mwen, èske moun nan legliz Miskaden an, malgre yo di li, depi w antre, depi w rantre andedan legliz sa a, depi w rantre andedan w zonbifye. Paske mwen ta pral poze tèt mwen yon kesyon, èske moun ki andedan legliz sa a se sòt yo sòt? E yo fè konnen gen yon jèn ti gason, kote Miskaden fè li gen yon bèg nan do l dèyè Miskaden. Ti gason sa a, kòm madanm li isi, li te dèyè Miskaden, madanm ti gason an Etazini la. Men akoz de legliz Miskaden an, akoz sa l konnen l konnen la, Miskaden yo konnen an, ebyen ti patnè sa a bay Miskaden do. Se li menm ki te toujou gen bèg la nan do l kote Miskaden fè. Anba chè m ap mande lapolis, tout moun met ansanm, al fè yon fouy anba chè a, anba chè Miskaden an, chè a espesyalman. Bon, sa m ap fè, m ap kanpe videyo a la. Sa a se pati 1. Timoun abòne mwen yo gen dosye. Men an nou rete nan pati 1 an, ret veye m, ret branche, Miskaden. Dosye yo nan men m. M ap vini, nou mèt tann mwen.